E ou, Reina, kisa ki manke w nan lari a? M pa t yon moun ki te renmen lari, lari a pa manke m, but lakay mwen manke m, timoun yo manke m. Ok. Dimango, sa ki manke w? Fanmi m manke m, jwe avèk ti frè m yo manke m. Ok, DP, ou menm ou pa gen anyen k manke w, fèk vini. Sa k manke w? PlayStation mwen, zen TikTok lan epi biznis m konn ap travay la may smell pa fini. Madi, sa k pi manke w nan lari a? Baz mwen. Baz mwen. Ok, ok. Jere mwen. Stabou, li fache wi, yo pran afè Stabou. Stabou, sa k pi manke w nan lari a? Bagay mwen yo vòlè pou mwen yo. Non, non, nan lari a, sa k pi manke w? Bagay yo vòlè pou mwen yo. Ah, M te konn gen yo lè m te nan lari a. Stabou djab. Mendel, ou gon bagay manke w pandan 2 jou? Nan lari a? Se live m konn fè lè moun yo voye lyon m sot tonbe, m ap men m gen 4, m gen 4 jou deyò la m pa ka jwenn menm yon flè. Sa manke m anpil. E ou, Kolo? Zenyèz mwen yo manke m tou. Kolo, sa ki manke w nan lari a? Pa gen anyen k manke m nan lari a. Piti m te piti, si m te ka ret la toujou, m t ap pi bèl. Sa ki manke w deyò a? Lakay mwen, pitit mwen. E ou Jerry, kisa ki manke w pandan tan sa w gen la? Gym, lakay mwen, konpitè m. Yeah. E ou, Babouchi? Kabann mwen avèk vibratè mwen. Ou gen kabann la, m pa kwè si w gen vibratè a la, but ou gen kabann. Kabann. Kolo! Kolo gade konsa. Sa toujou. Ok. Ok, ann envèse kesyon an kounye a. Ann envèse kesyon an. Nou pral soti la nan, nou pral soti la nan 2 jou. Benz, lè w soti la, kisa k ap pi manke w? Sa k ap pi manke m, m panse ke m gentan alèz avèk tout moun anndan an. E nou gentan kreye yon fanmi. M panse moun yo ap manke m. Yeah. Ok. Lage host la nan menm nan. Ou gon crush nan chat la, sa kòmsi w pa wè l. Oh, mesi. Ou wè l. Ou wè l, li. Ou wè l. Vye mwen menm, wi. Vye mwen menm, wi, pa gen anpil leve jen. E ou, e ou bro, m poko janm ka kenbe non an non. Sapè. Sapè? Ki bon non w? Denis. Denis? Yeah. Ok, Denis. Denis Joseph. E sa k ap manke w lè w kite la? Ou poko abitye tou. Moun k ap manke m nan moman an, m panse l bò kote m nan. Gaël. Avèk rès moun yo. Yeah. Gaël, kisa k pral manke w lè w kite la? Pa gen anyen k ap manke m nan. Anyen p ap manke w? Mezanmi! Mezanmi! M ap mouri. Ok. Non, se nòmal, li ka pa gen anyen k manke l. E ou, Reina, sa k ap manke w lè w pa la ankò? M panse tout moun yo ap manke m, espesyalman Madi. Ok. Patrick? Ok. Dimango, sa k ap manke w lè w pa la? Game yo ap manke m epi prèske tout moun ap manke m. Prèske. Prèske, lè w di prèske. Moun ki p ap manke m nan l konn tèt li. Kiyès li ye, kiyès li ye? Di moun nan. Li konn tèt li, l di w. Ok. E w DP, sa k ap manke w? Pa gen anyen k ap manke m la non, sèl yon sèl bagay ki te ka manke m la, e deranje l deranje m. Sa l ye? Ti frè, frè Amazon nan ki ban m yon kou lach. Sa tou remèt li frè. Yeah. Se manman mari yo. Yeah, yeah. Ou gen mikwo sou DP? Mete mikwo la deyò. Met mikwo la deyò. Met mikwo a deyò. Ok, Madi, kisa k pral manke w plis lè w pa la ankò? Monchè, yo ap manke m nèt. Tout moun ap manke m, espesyalman Reina, gen lòt tchipi-tchapa yo ap manke m, Basement nan ap manke m, tout kò kay la ap manke m. Yeah, e gon pwoblèm. Yeah, gon pwoblèm, gon pwoblèm nan basement lan chak aswè. E gon pwoblèm nan basement la chak aswè. Yeah, non, men se serye. Se serye. Gon gwo pwoblèm nan basement lan chak aswè. Se Madi k al fikse l. Bon, m pa ka konprann menm. Pou 15 jou sèlman, 15 jou sèlman, epi nou pa ka kenbe. A vle di, fò nou jere sa. Reina anfòm? Stabou, sa k ap manke w plis? Bagay yo l pèdi a. Anyen. Sa Stavou gen l fache konsa? On chajè telefòn? On chajè, on rad. Just on chajè? Konbyen, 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 Se pa jis on chajè. Konbyen kòb chajè a? Rad, chajè, selfie stick mwen. Epi ankò m poko al go through my stuff pou m wè kisa yo pran. Konbyen kòb antou sa w pèdi yo? E pa kesyon de kòb. E pa kesyon de kòb, se afè m yo ye. Mwen ba yo valè. Ok, men konbyen kòb yo koute? Sa on 500 dola. Si se kòb li ye pou nou remèt ou l pou ka kontan. Sa se sentimental value ke li ye, li atache afè l. Wi, l ka reachte yo. M ka reachte yo, m pa konn si ou konn si m ap rejwenn yo. Oh ok, se custom yo ye. Ok. E Mendel, sa k pral manke w plis lè w pa la? Bon se vibe ki gen la, tout moun yo, se premye fwa mwen vrèman you know, nan yon espas avèk plizyè tiktokè, atis, enfliyansè. Paske mwen m pa yon moun ki vrèman sòti. E lè m vwayaje, m plis vwayaje pou kont mwen oubyen avèk patnè mwen. So se premye fwa sa fèt. E vibe sa ap manke m paske jounen jodi a m ka wè vibe chak moun, reyalite, vrè vi tout moun. Paske nou tout la lè nou sou rezo a, nou chak diferan. Men nan Haitian Reality Show, e lè w anndan an w ap wè vrè pèsonalite chak moun. Yeah. E ou Kolo, sa k pral manke w plis? Sa k pral manke m nan m pral avè. Sa k konprann ap konprann. 100 000 dola. M pral avè sa k ap manke m nan. Yeah. Al swivi. Wè m gen sanm. Si y al lopital, yo pran blood, yo p ap wè li gen rapò avè m. Li ka gen ADN mwen. Sa vle di, sa ou mèt retire l, m pa ka fè anyen pou li. Sitiyasyon an antanke manman, pa gen manman ki p ap, li p ap rive sou ou. Men m pa ka fè anyen pou li. Se de moun yo pou met tèt yo ansanm pou yo jere sa. M pa gen okenn rapò ladan l. That's it. Ok. Bon, Marie Dina Joseph di mwen konn delivre moun. Si w ka jistifye sa kounye a la ou fè 500 dola. Tou voye zèl ou. Ok. E ann ale toujou chat. Ann ale toujou. Kesyon pou Babou. Avan ou te vin nan show an, ou te vann yon vye imaj. Men sa w ap fè nan show an, ou te di se konyen w ap vin konyen, ni fanm, ni gason. Ba yo dwèt, men kounya w ap jwe wòl inosan. Poukisa? Sa k di l m pa fè sa? Sa m renmen sa. Sa m renmen avè l mwen menm. Babouche se yon vèsyon Starboy ki pwa. Babouche se yon vèsyon Starboy ki pwa. Bon, e, talè, guys. Pase alimèt li pran. Tande, tande, tande. M te vle ede nou, m te vle ede nou, e, men kesyon yo tèlman pike, kesyon yo tèlman rèd, pwodiksyon di fòk nou bay 20 dola pou moun nan reponn kesyon yo. Paske kesyon yo rèd, e kesyon 10 dola yo se yo k pi move. Sa vle di 20 dola, e depi kounye a 20 dola pou nou poze kesyon yo. Kesyon ki di yo 20 dola. M t ap ede nou, men nou ale, nou ale, nou ale. Moun nan voye yon lyon pou ou, li pa egzije. Moun nan voye yon chaton pou ou, li di w mete valè ou ba la. Yeah, ann ale. Ann ale. Ann ale. Team H, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Mwen m prè pou tout kesyon la, m ap reponn nou. Si m di bon, poze m kesyon, guys. Nenpòt kesyon nou genyen nou ka poze.